E kounye a nou pral ouvè Bib ou nan Malachi. Cheri, ban mwen, ban mwen. Madanm mwen, wi. N ap ouvè Bib nou nan Malachi 3, vèsè 9 a kontinye. Bon, anvan nou fè sa, gen yon anons. Amen. Amen, legliz. Amen. Amen, legliz. Amen. Gon anons. M sonje lè m te jèn gason, m te byen kanpe, hein. M te byen kanpe. Epi, te gen yon bèl grimèl ki te vini, te konn ban m ti zye. Ban m ti zye, ban m ti zye. M te konn ba l ti zye tou, pa vre cheri? Te konn bèl, li konn ban m bon, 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 bon ti zye. Epi yon jou, epi yon jou konsa, epi yon jou konsa, l al kot manman m, epi manman m kite bagay yo pase, amen. Epi konsa, m gen yon bèl ti grimèl, e pa vre? Kanpe non cheri. Go ahead! Mèsi, mèsi. Konsa, li pran bon ti manje pat tou. E jan m ap di an, blonde a gon anons. Blonde, vini. Blonde, blonde. Sa k ap fèt? Èske w nòmal, blonde? Wi, pastè. Amen. Nou tande? Amen. Blonde, bon, anvan marye, ban m mande w kèk kesyon. Pi w vini nan asanble a non. Blonde, èske w konn bay dim ou? Wi, pastè. Amen. Aplodi nou, aplodi nou. Aplodi nou. Blonde, èske ou konn bay taks? Wi, pastè. Amen. Aplodi Senyè a. Ou fè bon travay, pa vre? Bon travay. Blonde, èske ou konn bay ofrann tou? Wi, pastè. Amen. Bay aplodisman. Aplodisman. Bon, madanm ou fè m yon move bagay. Li mete 50 kòb. Next time di nou pa Ayiti, ok? And, bonè, men, montre kòb la, madanm ou. Montre yo ti cheri a. Amen. Amen. Ba aplodi. Kèt. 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 Ou konprann? Amen. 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 Kounye a, n ap kontinye mesaj nou nan Malachi. Malachi 3, vèsè 8, al kontinye. Amen. Amen. Ok, n ap kòmanse avèk 8. Èske nou gen Bib nan men nou? Amen. L'homme tire du soleil de pou ye tira ti Dieu, mais le dépouillé. Sa nou konnen li vle di la? E vouda vle di, an kwa lavon, nou depouye. Sa vle di, si nou pa depouye nou, nou pa pral nan syèl. Fò nou bay lajan. Pa bay piti. Pa bay piti. Pa bay sa. Amen. Amen. Dans les dixièmes et dans les contributions. N ap pran vèsè 9 la. De malédiction vous me maudissez et moi vous me dépouillez. Sa n konnen l vle di la? Si nou pa bay dim, m ap beni. Si nou bay dim tou, m ap beni. Bondye di, depouye nou. Se pa mwen ki di. Se pa mwen ki di. Se pa mwen ki di. N ap pran 10 a kontinye. La nourriture dans ma maison. Et s'il vous plaît, mettez-moi à l'épreuve à ce propos. Men koze a, se pa mwen ki di l. Men sa m vle di la. Se tout ti kòm nou men, mete m a leprèv. Se pa mwen ki di l. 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 M ap pran vèsè 11 la. E vrèman, Je me réprimanderai pour vous celui qui dévore. Èske nou konn sa vle di? Non. Ebyen, ok. La vigne dans la campagne ne se révèlera pas stérile pour vous, a dit l'Éternel des armées. Sa n konnen l vle di la? Ann wè vèsè 12 la. Et il faudra que toutes les nations vous déclarant heureux, car vous, vous, nou tande? Car vous, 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 vous. Sa vle di nou tout la. Sa vle di, sa vle di, sa vle di. Nou twò cho, pa vre? Vèsè 13 la pou n fini. Vos paroles étaient froides contre moi. Contre moi, contre toi. A dit l'Éternel. Sa vle di konsa ke, si w pa bay dim, se kont mwen ou ye. Se pa mwen ki di l. Se pa mwen ki di l. Se pa mwen non. Se pa mwen non. Speaking in tongues. Dites entre nous contre toi. Amen. Èske nou te beni? Èske nou te beni? Èske nou te beni? Èske nou te beni? Amen. Kounye a, bon, m pa konn ki sa k next non. Mwen fè lakòlèt. Ok.